Ok? Wi. E n ap di, n ap pale de Kenny. E Kenny Demang, jan mwen di nou an, se ansyen chantè Zenglen. E m pa bezwen di w, on nèg ki pase nan Zenglen, se on nèg kanmenm ki bon. Paske Zenglen, m pa kwè on moun ka konte e chantè Zenglen pase ki pa bon. Men e pwojè e Kenny Way la, se on pwojè ki te dwe mache, men ki pa mache vrèman. E se te yon pwojè ki te lanse 18 novanm 2017 nan La Réserve Hotel nan zòn Petyonvil e Kenny Demang li menm li te akonpanye plizyè lòt mizisyen ki trè talantye pou te kapab bay nesans ansanm avèk non sa ki se Kenny Way e Kenny Demang ki se non atis la epi fòmasyon an te rele Kenny Way. Epi nan mwens ke 2 zan pli ta, e ta pral vin genyen yon albòm mesye yo ta pral mete deyò ki ta pral rele Kenny Anyway. Donk se toujou menm non atis la. E yon albòm ki te konpoze de 12 tit e pami yo Trust e Machann Kokoye, Mwen Kole e Pran nan Kou e Se Nou l ye, Ann Fè l, Stranger, e Teme e Leve Kanpe e Cheri Mwen Pare, Pa Fè Zanmi Konfyans e Kale Yo e ki se yon kanaval 2019 e ki te reyalize e videyo tou e pou chanson sa ki rele Stranger a e Leve Kanpe ki disponib sou YouTube. E gwoup la li menm ki an 2017 mwen di nou li fonde e mwen de 2 zan pli ta mesye yo te fè soti albòm yo ki se jiyè 2019. Men jan m ap di nou an, Kenny Demang fè siksè li dwe fè yo, men kòmsi kite djaz kote l te ye a Zenglen pou al fè fòmasyon mizikal li pa bay twò gwo siksè pase sa. Li pa bay twò gwo siksè pase sa paske nou wè l, wè pwojè Kenny Way la pa mache vrèman. Men si w ap pale de gwo chantè, bèl, bèl chantè, Kenny Way se yon bèl chantè, se yon gwo chantè. Men pwojè Kenny Way la, li menm li pa mache. E jiskaprezan, nou kapab di an 2019, peyi lòk vin rantre an 3 zan degzistans. Gwoup la li menm, li vin konnen yon ansanm de difikilte, vin konnen yon ansanm de obstak. Malgre sa, yo menm yo te toujou rete operasyonèl. E peyi lòk la li menm, yo te yon ti jan bloke tout djaz. E malgre sa, e te gen obligasyon pou mesye yo menm, yo te kapab satisfè gran piblik la. E nou kapab di kèk mizisyen nòmalman ki te fè pati de djaz sa. E Duberry Lanoz, misye se kibòdis, e nou p ap site non tout non, epi Jean Baptiste René ki te jwe bas, epi Josely Arboit, misye te jwe gita, e pou n site sa yo sèlman, men Kenny Demang, bèl atis, gwo atis, e m pa kwè mesye yo fè yon lòt bagay ankò non la, apre albòm sa. Apre albòm sa, Kenny pa bay anyen de Kenny Way. Se sa k fè m di pwojè Kenny Way la, li menm li pa twò mache e pase sa. E piske se yon albòm ki pa fè twò gwo bri tou. E li pa fè twò gwo bri tou, sof ke gen de mizik ki te sòti, ki te ap mache. Men li pa fè twò gwo bri pase sa. Ou konprann? Li pa fè twò gwo bri pase sa. Bon, e se ankò, nou wè anpil mizisyen lè yo kite yon djaz, yo al fè lòt djaz pa yo. Se pa twò grand majorite atis ki kòmsi fè gwo siksè. Nou ka site kèk lòt mizisyen oubyen kèk lòt atis ki kite, ka fè lòt djaz pa yo ki fè siksè. Pa egzanp, ou pran Reginald. Bon, menm si misye te fè yon bon moman kanpe, li pa t nan djaz, men li vin monte ansanm avèk Zafèm. Donk, se sa vizib devan je tout moun, oubyen sa klè ke djaz la li menm li fè siksè nan egzistans li. Ou ka pran lòt nèg ankò, ou pran Gazzman Couleur ki te kite Nu Look ansanm avèk Arly Larivière. E mesye sa monte Disip, menm si li konnen yon ansanm de echèk, li konnen yon ansanm de difikilte, men li simonte yo jiskaske Disip rete e yonn nan djaz ki pèfòman, yonn nan djaz ki ap jwe, ki ap jwe konpa. Donk, e biznis mizik lan se konsa l ye. E tou senpleman li mande fòk ou fè anpil rezistans. Fòk ou fè anpil rezistans, men tou fòk ou gen anpil disiplin. Donk, m kwè dènye mizik mesye yo lage, bon, Kenny Way te lage ansanm avèk videyo, se te Mwen Cheri Mwen Pare. Donk, ki te sòti an jiyè 2021, men depi lò, kisa nou tande de Kenny Way? Nou pa tande twòp bagay pase sa.